Twa bagay pou pa janm fòse nan lavi. Premyèman, lamitye. Lamitye se yon bagay ki pa janm fòse. Pa janm fòse yon moun zanmi w. Pa janm chèche zanmi yon moun. Paske toutotan w ap chèche yon moun pou moun sa kapab zanmi w, ebyen se toutotan tou w ap rekòlte imilyasyon ansanm avèk mank de respè. Moun sa, l ap gade w tankou se yon mwen ke w ye. Moun sa tou, toutotan w ap chèche moun sa, ebyen se toutotan tou valè pa w ap bese devan je moun sa. Pa janm fòse moun zanmi w. Dezyèmman, nou gen lanmou. Lanmou, ou pa sipoze fòse yon bagay konsa. Si yon moun pa renmen w, ebyen se kite moun sa ale. Pa soupriye yon moun pou moun sa kapab ansanm avèk ou. Pa fòse yon relasyon. Si relasyon an p ap mache, ebyen kite relasyon an. Toutotan w ap fòse pou yon moun ansanm avèk ou, ebyen se toutotan tou w ap rekòlte lasoufrans. W ap plis nan pwoblèm ak tèt ou, ou p ap menm an sekirite avèk pwòp tèt pa w. Pa fòse lanmou, pa fòse moun renmen w. Twazyèmman, siksè. Pa janm fòse siksè. Paske siksè se youn nan bagay ki pi pa fidèl. Si ke w gen yon aktivite kèlkonk ou ta renmen fè siksè ladan, ebyen pa fòse anyen. Tou senpleman, kontinye nan menm lanse a, petèt siksè ka pase wè w. Jodi a la ou kapab briye, ebyen demen si Dye vle tou, se yon lòt k ap briye. Se konsa bagay yo ye.